Coucou tout le monde, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Anfèt, sa se pa abitid mwen pou mwen fè videyo kote m ap pale san ke se pa mizik mwen mete pou m ap chante oubyen pou m ap danse, eksetera. Men m te twouve l esansyèl e enpòtan pou mwen fè mesaj sa pase. Anfèt, mwen remake ke sè dènye tan mwen jwenn anpil mesaj, anpil moun k ap ekri m pou mwen ede yo sur le fait que yo bezwen popilè, antre parantèz, sou rezo yo, donk TikTok, Instagram, etc. E ke mwen menm, m te di ke mwen pa t ap ka solisite èd mwen paske je ne sais pas comment faire. Daprè mwen menm, mwen toujou panse ke se yon kou de chans, pa egzanp, si yon moun pèse sou TikTok. Vwala. Prenons par exemple moi même. Mwen te fè yon videyo sou TikTok, epi mwen lage l, epi li monte, li monte, e sa k fè li vin anchene, anchene, ki fè mwen vin gen tout moun sa yo k ap swiv mwen. Men gen moun ki panse ke le fait que ou monte sou TikTok, ou gen moun k ap swiv ou, se yon bagay ou fè pou sa. Men se pa sa vrèman, paske jan m di an, se yon chans li ye. Paske mwen menm m pa t panse ke l t ap mache. Men moun yo panse ke ou gen yon sekrè oubyen ou gen yon bagay ou fè pou ou monte sou TikTok kòmsi pou pèse, jan moun yo konn di l. Men anfèt, se pratikman pa sa. Se jis ke ou dwe gen yon bon kalite imaj. Epi, ki di kalite imaj, ki di gen yon bon telefòn nan men w. Paske m pa kwè ke moun yo pral kòmsi ankouraje la medyokrite. Se pa ke mwen di ke moun ki pa gen iPhone, antre parantèz, pa ka gen bon kalite imaj non, men se sa li ye. Pou nou pa panse ke se devalorize m ap devalorize kòmsi lòt moun ki pa gen iPhone yo. Answit, mwen wè gen anpil jèn fi ki ta vle monte sou rezo a. Mwen menm pèsonèlman, rezo a li vast e li danjere tou, paske moun pa renmen w vre. Ou ka jwenn yon ti gwoup ki renmen w, men otomatikman ou fè yon tenten, moun sa yo ki te renmen w, ki t ap ankouraje w, ki t ap like tout bagay ou yo, e yo menm, menm yo menm ki pral fè w mal. Men, m pa vle di tou ke rezo a pa gen avantaj ladan l. Tankou si ou menm ou itilize l pou fè kòb, tankou like pwomosyon, ou ka jwenn anpil moun k ap pran w kòmsi pou anbasadris, w ap gen pwodui, eksetera, w ap fè ti kòb ou, antre parantèz. Men, li gen move bagay ladan l tou. Paske moun yo pa janm avè w vre. Moun yo pa janm avè w. Donk, se ou menm ki pral konnen kòman e poukisa w vle itilize rezo a. Donk, se te youn nan moun k ap swiv mwen yo ki te mande pou m te pale de sa. Donk, mwen reponn avè l. Gen lòt bagay yo mande m tou, m a gentan fè videyo sou sa yo. Men, moun k ap mande pou yo bouste yo oubyen pou yo ede yo monte sou TikTok, la chose c'est une question de chance. Oubyen se yon kesyon de bòn imaj, se yon kesyon de moun yo k pral vle tou. Ou te mèt te fè sa w te vle pou moun nan monte, m pa kwè l ap monte fasil konsa. Epi, pou konsèy, èske nou mèt monte sou rezo a? Donk, si nou panse ke nou gen tèt pou nou monte, nou mèt monte. Si nou panse tou se vye bagay nou vle fè, pa de pwoblèm. Nou bezwen fè bon bagay tou, ankò mye. Mwen menm m pa la pou m jije pèsòn. Donk, à bientôt!